Bonjou, bonswa tout fanatik iShow Steady Boy la, nou avèk Louidjino ki te pote koulè AS Bochan jodi an. Avèk Louidjino n ap di bonswa e byenvni nan show Steady Boy la. Bonswa Steady Boy e m ap pwofite Bonswa Steady Boy e m ap pwofite salye chak grenn moun ki pral jwenn chans pou gade videyo sa. Vwala, Louidjino, jodi an ou patisipe nan viktwa 2 gòl a 0 ekip AS Beauchamp fas US Chansorme. Kisa sa di pou ou? Ki premye enpresyon w aprè bèl viktwa sa a nan kar de final nan chanpyona entèzòn nan? Bon, se te yon sous de motivasyon lakay mwen paske m te di m ap travay pou m te bay meyè de mwen menm nan kar de final la, pou m te bay Beauchamp avantaj la jis pou m te kalifye pou demi final la. Se yon motivasyon ki soti lakay mwen ke m te travay depi semèn nan paske uityèm de final la, Demaraj premye mitan malgre anpil moun t ap felisite m men m te santi m te fè yon vye match. Men m te trè motive, m te travay anpil diran semèn nan pou m te bay yon bèl pèfòmans pou kar de final la. Vwala, Luigino, nou remake pami anpil jwè premye divizyon ki te prezan pou ekip AS Beauchamp an, se ou menm ki fini homme du match malgre ou pa bitè nan match lan, kisa sa di pou ou ankò Luigino? Bon, se yon fyète pou mwen a chak fwa ke m ap jwe avèk yon jwè ki nan wo nivo a pase m. Donk jwe nan mitan 5, 6 jwè an premye divizyon. Donk sa di anpil bagay pou mwen. E m santi m trè kontan e sa ban m anpil fòs pou m travay plis. E se sa tou ki te ban m plis fòs pou m te travay jodi a pou m te fini pi bon jwè match la. Vwala, Luigino, nou wè nan kesyon dènye pas, pas anndan, dènye pas pou gòl yo, nou wè w metrize sa anpil malgre jwè yo, atakan yo pa rive fè plizyè gòl avèk plizyè pas ou bay. Monchè, èske se yon tan ou pran pou travay pas sa yo espesyalman oubyen? Wi, se yon tan m pran pou m travay yo. Chak fwa m ap antrene, m toujou travay yo. M toujou mete de twa kòn epi m kanpe a distans pou m ap fè pas yo. Jis pou m ka bay de meyè de mwen nan match yo tou avèk tou m toujou pran tan m tou pou m al sou entènèt la e chache videyo pou m gade tou jis pou m ka travay pas yo. Vwala, Ludjino, èske w gen yon modèl nan jwèt la w ap swiv? Wi. Kiyès li ye la? Bon, modèl m ap swiv se Pedri Gonzalez. Men o nivo nasyonal ou pa gon modèl tou? O nivo nasyonal, Johnson Jeudi. Vwala, e n ap avanse Ludjino, ou kalifye jodi an fas Chansorme pou demi final nan chanpyona entèzòn nan. Ann di ke advèsè ou genyen sou wout ou se ekip Ti Moto an oubyen FC Soir de la Prête. Kòman ou pral afwonte advèsè sa yo? Bon, n ap antame match yo, se match apre match n ap antame yo. Kèlkeswa ekip nou jwenn, kit Ti Moto oubyen Soir de la Pointe, n ap ay kanpe goumen ansanm avè paske nou menm Bochan, nou respekte tout ekip men nou pa pè okenn advèsè. Vwala, Ludjino, ou gen objektif avèk Bochan ane a, kisa l ye? Objektif la se fè final. Non, se pa sèlman fè final non, men se pote tit la anba Bochan. Vwala, Ludjino, se te yon plezi pou nou te gen w nan show Steady Boy nan. Mèsi. Dakò.